What up, what up, this is ya boy James. Alright. So, jodi an kisa m pral pale la? M apèn sot nan lari, m rantre lakay mwen, e m t ap swiv yon aksyon, sa fè m mal, sa frape m. M pale de sa, m pale de sa deja, e m ap toujou pale de li. M konnen m pa ka stop li, but sa k gen zòrèy ap tande, sa k vle chanje, sa k vle aprann ap chanje. Kisa li ye? Pandan m antre nan yon store, epi m t al achte yon bagay pou m bwè, gen yon machin ki te pake nan lòt bò a. Gen 2 moun nan machin nan, yon fi, yon gason. E se 2 moun ki ansanm. M pa t ap swiv aksyon an, brèf. Men se jis alafen aksyon an m vin wè sa k t ap fèt la. Se ke lè misye met demwazèl la deyò nan machin nan epi li pouse li, misye ale, epi misye t ap yon pakèt pale anpil, li t ap joure. Brèf, apre lè misye fin ale, m al apwoche demwazèl la, m pale avè l, I was like, what happened to you? What's going on? She was crying. L ap kriye, dlo, larim, figi l wouj. Manzè se yon fanm blan. Figi l byen wouj, sa vle di se yon moun ki gentan pran anpil slap. Wè, tout mak yo rete nan figi l. And manzè ansent tou. Epi m t ap pale avèk manzè, bagay konsa, m t ap fè yon ti konvèsasyon avèk manzè. Misye sot bat li, eksetera. Kesyon m ap poze tèt mwen, why you guys still doing that crap? 2018, 21èm syèk, yon nèg still ap leve men sou fanm. Yo, come on. On nèg ou se jèn gason, oubyen on nèg, whatever kategori ou ye a, jèn gason, granmoun, timoun, ou bezwen on nèg pou, ou bezwen goumen, ou santi ou gen fòs, ou ka goumen, al chèche on vagabon nan lari a, al chèche on nèg nan lari a pou goumen avè w, man, oubyen pou goumen. Men ou pa ka ap leve men sou on fanm, on fanm ou ansanm avèk li, on fanm ki ap, kòman m te kapab di sa? On fanm ou jwenn, ki ba w tout sèvis ou bezwen. On fanm ki la pou ede w. M pa kwè se pou sa li te la pou te bat li, but se pou youn te ede lòt. Epi se sou li ou chwazi leve men, se li menm ou chwazi bat. Yon sa k pi enèvan, se lè w ap leve men sou yon fanm, epi ou wè fanm nan rete, li ap kriye, li pa ka di w anyen menm. Kòman w ap santi w? Ou bezwen goumen, go on the street, chèche yon nèg, and then goumen avè l, eseye fòs ou. Si se fòs ou santi w genyen pou goumen, al chèche yon nèg ou goumen avè l. Men se pa avèk fanm nan w ye a, podyab malerèz la pou w ap leve men sou li. Si m te wè aksyon an k t ap fèt la okòmansman, m t ap gentan rele polis pou vagabon an lontan. M t ap gentan rele polis pou misye a, man. Epi sa k enèvan an, medam yo pa ka rele polis, anpil fwa fi yo pa ka rele polis. Medam, don't be afraid. If it's necessary to do it, you gotta do it. On nèg ap leve men sou ou, nèg la ap abize w konsa, epi ou just like, w ap kriye tankou yon timoun piti, ou pa fè anyen. Yo, sa enèvan, man. Fanm nan ansent pou ou, li ansent. M konnen ke nan moman yon fanm ansent, se lè sa li jwenn plis love nan men nèg li. Men okontrè, se lè sa ou deside pou bat li, man. Ou bezwen goumen, ou santi w gen fòs, ou fin manje, whatever sa w sot manje a, ou anvi goumen, al chèche yon nèg nan lari a w goumen. But ou pa ka vin leve men sou fi an, man. Se pa sa w fè a, non. M kondane tout nèg k ap leve men sou fi. Zak sa a, m kondane l, m kondane l. Epi medam, silvouplè, on nèg ap leve men sou nou de twa fwa oubyen whatever kantite fwa l leve men sou ou an, man, ou aksepte kontinye yon relasyon konsa avèk on nèg, you are a salope. Pèmèt mwen di w sa. On nèg k ap leve men sou ou, on nèg k ap joure w, ou aksepte kontinye yon relasyon avèk moun sa, ou se yon salòp. Rezon an senp. E ou konnen l. So, nou sipoze jere bagay yo mesye. Medam yo m ap konseye nou al lekòl, aprann lekòl, e gen yon degre, oubyen chèche yon bagay nou fè, pa depan de nèg. E si w pa depan de nèg, m garanti w, nèg la ap gon jan l ap jere w, l ap gon jan l ap konpòte l ansanm avèk ou, li p ap ka fè w nenpòt bagay stipid. So, m vrèman nève, m santi m fache. Menm jan w wè Donald, menm jan w wè Donald Punk ap di tout bagay l ap di yo, apre sa pou l deny yo, se menm jan lè nèg la fin bat ou, oh cheri eskize, se sesi, se sela k te fè m fè sa, bla bla bla. Ok, m dakò se sesi, se sela k te fè w fè l, se emosyon, men konbyen fwa w fè l deja? Ou fè l 3, 4, 5 fwa. On erè rive on sèl fwa, oubyen 2 fwa petèt. Bon, twazyèm fwa, katriyèm fwa, senkyèm fwa, li pa on erè ankò. Li vin tounen yon routine. Medam, nou pa sipoze pran sa nan men mesye yo, men. Pa kite moun ap abize nou. Nèg la pa kapab avè w, ou santi w pa la. Bondye di w marye la, li pa di w mouri la. So, ou santi ou pa kapab, just let it go, man. Ok, so M espere ke tout moun ki gade videyo sa, tout nèg ki gade videyo sa, oubyen tout fanm ki gade videyo sa, n ap aprann de li. Nou p ap leve men sou medam yo, e medam yo tou nou pa sipoze leve men sou mesye yo. Nou konnen gen anpil fanm ki bat gason tou, nou pa sipoze leve men sou mesye yo. E lè sa fèt la tou medam, nou sipoze revòlte pou nou di no, sa pa ka fèt. Ou pa ka aksepte yon moun ap leve men sou ou konsa. Se plas ou k pa la. Si w pa yon salòp, w ap di no, sa pa ka fèt. So, m renmen nou anpil. M ale, n ap kwaze ankò pou yon pwochen videyo.